Vwala, RVG Haïti ap wè si li kapab fè yon ti pale avèk prezidan gala a. Nou gen avèk nou, se Kester Yves Toussaint, misye se jounalis de spò nan Radio Jacmel Inter, l ap travay pou Lux Media Haïti e misye se pwofesè, sa vle di se yon moun ki nan domèn sa a lontan k ap fè yon ti koze avèk nou. Kester, di nou non, ou se prezidan gala a, ou estime se te merite ane sa pou n gen kèk moun ki entegre. Sa w swete pote ane sa nan gala a paske gen 2 edisyon k pase deja? Mèsi Joven, mèsi avèk RVG Haïti. M panse sa ki enteresan se ke pou m remèsye moun ki te travay deja yo, paske se pou la premyè fwa ke m pral pran tach sa a, kite nou remèsye yon nèg tankou Chelo Delpech ki se te prezidan sòtan. Kanmenm m panse se pral yon edisyon ki pral ankò espesyal. Jamè 203, donk nou soti nan 2, kounye a n antre nan 3. M panse ke non sèlman eksperyans ke premye avèk dezyèm edisyon an ba nou an, li pral pèmèt ke nou kapab skande sa nou gen pou nou fè kòm misyon. M panse ke tou, n ap vini avèk dè touch pou ke, paske nou kapab wè sa, chanpyona yo gon lòt tandans, tournure, tournure. Paske yo konprann ke gala, depi yo di yè ou nan gala, donk w ap wè Lamontay, w ap wè lòt kote yo, yo vin pi enterese, yo ogmante bidjè yo tou, paske yo di yo vle pi pwòch gala. Donk, yon moun ki chanpyon nan yon chanpyona ki nan gala a, se yon avantaj li ye, gen plis jwè k ap vini, gen plis atraksyon, gen plis stil de foutbòl k ap vin devlope, gen pi gwo kotch tou k ap vin nan chanpyona, sa ki vin yon valè anplis pa rapò a sa sa te ye nan chanpyona avan yo. Di nou non, efektivman, kisa nou panse nou priyorize vrèman nan gala a? Èske se nivo chanpyona yo? Èske se nivo jwè yo? Èske se lajan? Oubyen kisa k pase? Di nou kòm yon touch teknik, kisa nou valorize vrèman nan gala a? Fòk nou di se yon package ke li ye. Donk, yon chanpyona, plis li kapab ale vè 9 kritè ke nou genyen yo. Donk, kritè yo ki defini an fonksyon de reyalite ke nou ye. Pa bliye, nou pa fè l paske nou ap pale de foutbòl, tankou se aletranje nou ye, non, nou an Ayiti, gon kantite kòb ki kapab rive, gon kantite kòb tou, nou ka wè li yon ti jan rezonab, moun sa yo an fon ti efò pou yo genyen l. Donk, se 100 000 goud pi wo nivo a. Epi apre sa, tout lòt bagay yo, se bon kalite jwè, bon kalite ekip nan chanpyona yo, piske pa bliye, si n ap di fò chanpyona a li menm li domine, l ap vrèman enpòtan. Anpil enfrastrikti. Anpil enfrastrikti. Nou fòk nou di, n ap raple, eskize pa rapò nou te di se te 20 000, men se 500 000. 500 000 goud, 100 000 dola. 100 000 dola pou ekip e pou chanpyona ki yo menm ap fè e alò, ki ta sipoze patisipe nan gala. Wi, pou yo menm k ap fè pati de lis e k ap antre anndan top gala a, piske si w bay 100 000 dola, li vrèman enpòtan. Gala a pral gon twazyèm edisyon k ap fèt, èske w panse ap gen anpil touch teknik? Kisa w panse k kapab korije nan de sa k pase yo? M pa kwè n ap gen anpil bagay pou nou chanje. Pa gen gwo bagay pou manyen. Pou twò manyen, piske pa bliye, yo di souvan tou, twòp bèl fè kap la yon ti jan deranje. Donk nou pa pral deranje li, paske nou te fè yon edisyon ke tout moun te satisfè de li. Bon, m pa di tout moun, nou konnen sa deja fèt nan lavi. La majè pati. Majè pati moun yo te dakò ke sa li te fèt la, e jan l te fèt la, li te bon. Donk nou pa pral met twòp bagay, men sof ke fòk nou di moun yo gen sipriz. Gen sipriz ane a? Wi, gen sipriz. Gen anpil bagay n ap fè pou nou ta swete gen yon pati kiltirèl ki plizoumwen enteresan. Epi n ap gade pou nou wè kòman nou kapab fè plis moun prezan nan aktivite sa. Nan sosyete sivil la. Nan sosyete sivil la. Epi n ap mande tout moun ki kapab, ann nou ede nou. Piske se jenn gason ke nou ye, donk nou mete pwojè sa, men nou genyen lòt rèv toujou. Donk, an mezi ke nou jwenn plis bra, nou ka fè plis gwo bagay toujou. Mèsi Kesner, mèsi avèk ekip RVG Haïti an. Pa bliye jenès lan bezwen wè ak tande pale, enben nou menm nou la pou sa. Nou te kontan genyen w Kesner. Mèsi RVG Haïti, mèsi Jovenel. Bon bagay. Yes.